wi. Depi a pa nou bon pa gwo nèg nan kò m la menn. Gwo nèg deja menn. Nenpòt piti k pase nan blòk la la menn, m ap fout yon zoklo. Li wè pou m ba li mèt piti nenpòt moun li ye a m ap fout yon zoklo wi menn. Oh, degaje w monchè, ou gwo nèg deja. Alèz menn, nenpòt piti li ye menn. Kote w prale? Kote w prale? Sèvi misye. Kote w prale? Yo bon zoklo w ap pale. Ah, ah, mesye, oh, oh, mesye. Deplase la, papa. Oh, oh. Shit, man. Depi avè m pa tande ti Lidi a non, man. M rele l mwen. Alo? Wi, m anfòm, wi, kòman w ye? Ou byen? Wi. Non, ou konnen, mwen la. Sa k pase menm? Tout bagay byen pou ou? Wi. Se m mesye. Yo fòl, yo fòl, li nèg. Ok, baz, ok. Yo fòl, yo fòl. Ok. Kouzen, kouzen, kouzen. Yo men sa k pase menm? Sa k pase? Kouzen, te konnen ki pou mwen zoklo menm. Ok, te konnen ki pou mwen zoklo menm. Cheri. Ah, monchè, talè. Talè, monchè, talè, men. M ba pou nèg yo, m ba renmen. Kouzen, men nèg yo, kouzen. Kouzen, men nèg yo, men nèg yo. Men nèg yo. Misye ban m zoklo, misye ban m zoklo. Yo bon zoklo. Misye ban m zoklo. Anpil, w ap pale anpil. Sa kouzen la pral fè? Ok, m konprann. Timoun pa dwe respekte granmoun. Sa w fè la, kouzen, sa w fè la? Sa w fè la, kouzen, sa w fè la? Kalo, kale sa. Yeah, men granmoun. Sa w fè la, kouzen, sa w fè la, men? Sa w fè la, kouzen? Kouzen, men, sa w fè la, kouzen, men? Sa w fè la, kouzen, men? Sa w fè la, kouzen? Kèl mesye! Gade m si m te rete nèg yo t ap bat mwen tou mesye. Hey! Menm se ti yon m pa gentan pran non menn. Damn!